Team Denetèz yo, pran pati kote lè Christina ap pale li di konsa, Blondedy pa t okouran, li pa konnen se wè l wè m. Pran l tande papa. Pou lè vye malpwòpte sa yo bezwen enplike Blondedy ladann, la gen sa pou l defann tèt li. Paske Christina smart ase, you smart enough. Ou wè mwen menm nan Facebook lan la sa moun sa yo t ap eseye fè. Menm lè lè epòk pa m nou t ap bat bravo. But mwen menm, m pa konnen yo, m pa gon istwa avè yo, m pa ret nan menm state avè yo. And lè m live, dèyè bwa telefòn nan m kontwole dyòl mwen. Se sa k fè m di nou, lè nou nan Facebook, fè bagay pou aktivite w pwoteje under the law. Menm lè w t ap bat bravo nan pa m nan, ou t ap chache jistis, m pa konn jistis pou kisa, m pa konnen w, m pa janm zanmi w, m pa konn pran nèg avè w, m pa konn desann Sendomeng avè w, m pa konn joure w, se ou k te joure m pou moun ou yo, ou di se mwen k te joure w. Pandansetan an 2020 ou di m te joure w pou moun yo, pandansetan 2020 m t ap pwomote Blonde Light. Blonde Light Pure. Ou lage bagay la sou do m, kareman w di yo wi an 2020 m te vin joure w pou medam yo. M poko janm konnen m di Christina on betiz pou gwoup gang sa non mwen. Non. Okontrè, lè w gen istwa, ou wè case yo te mete kont mwen an, Christina. Si yo mete l sou ou pou sa w sot fè a la, y ap genyen w, paske yo gen direct contact avè w. You gave them that. Case sa yo te bezwen mete sou do m nan, se sou do w l ap bon. Paske yo gen istwa avè w, yo konnen w, epi w al pote tèt ou. And then a djòl ou ankò monte sou rezo sosyo, ou t ap chache yo pou bat yo. Oh my God. Se koun, m pa t konnen si Christina fè live la non. Se yon bout blogè ki rele tout zen cho, m ap tande Christina k ap repete bagay la. M di tann mwen, se aprè lè l sot nan bagay moun yo l ap pale konsa, jis pou ka montre kòmsi pa t gen, gon lòt fason te ka defann tèt ou pou montre ke ou pa t al lòt bò a pou zanmi yo without threaten. That's what you call threat. Se la freedom of speech lan pa aplike. Now that is not freedom of speech. That's not freedom of expression. E sa fè m di nou atansyon. Lè w fin ale a, ou enève paske Facebook ap di w, oh wi, ou te sesi, ou te sela. The best thing to do, ou chache yon lòt defans. Sa k fè m te ale, m te ale pou m te ka montre kaka kleren menm nan Etazini. Sa vle di si m AI, ti zanmi w yo AI tou. You see the defense? Ou wè kijan kounye a ou wè kijan w defann tèt ou? Kòm nou te di m bloke Ayiti, nou te di m se AI, bon kounye a bon, menm la, kounye a enben, restoran sa a, yo menm se AI tou. Ou wè kijan w defann tèt ou? Ou pwoteje tèt ou, epi w bay repons.